Ou konprann? Livrezon Wendy, Megahit. Men si w di m yon bagay, mwen tande l, m ap ba w repons. Men ki jan m fonksyone. Toutan m di nou sa. Se swa m pa pale ditou oubyen m di tout bagay. Sa se mwen. Si w poze m yon kesyon de yon bagay, m gen dwa di w a, m poze, m pa pale de bagay konsa. Donk m p ap pale. Men si w wè m deside pale de yon bagay, m ap di w tout sa m konprann. Ou konprann sa m vle di w lan? Lè a di ou bezwen Fantom. Kòman m bezwen Fantom nan menn? M pa menm moun a Fantom ditou non menn. Mwen menm a Fantom se moun ki trè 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 diferan wi menn. M pa gen tanperaman Fantom ditou non, m se franko. Ou konprann? Epi ou menm k ap pale la ou pa konnen m lontan menn. Ou fè kwè m, ou fè k ap pale menn. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou pa konnen m menn. M fèt tou konsa, m leve konsa timoun. M leve konsa lekòl. M pa janm aksepte moun di m nenpòt bagay. M pa, lekòl m toujou ap defann dwa m. M se yon revolisyonè menn. M pa nèg ki janm bese tèt devan moun. M kite GBMI paske m se yon revolisyonè. Èske w konprann sa m vle di w lan? Ou konprann, yo pwopoze m tèl bagay, tèl bagay pa mache nan sans mwen, m di non. M pa bezwen konn ki jan de moun ou te ye, ki kantite siksè w t ap fè, konbyen moun ki renmen w. Sa se bagay pa w. Depi mwen menm mwen pa alèz nan sa w di m nan, se kòmsi fòk, se kòmsi obligasyon, m rayi obligasyon. M rayi depi w di l se sa. Non, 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 m pa konsa mwen menm. Ou di m li, m ap tande l. M pral analize l, èske l bon pou mwen. Li pa bon pou mwen, non l pa bon pou mwen. Èske w konprann sa m vle di w lan? Ou konprann sa m vle di w lan? Ou di ou pa t nan GBMI. A, m ap tounen sou istwa sa yo. Sa GBMI an t ap itil mwen la tou. Bon moun ki papa GBMI an se Deepak. E ak tèt li l ap viv, GBMI pa fè anyen pou li. Bon mwen menm ok, menm si m pa t la. Pouki w te di m gon gwo emisyon m ap fè avèk Haitian Star Magazine pita. Se si ke li p ap sòti pita, paske nèg sa yo se nèg ki pral travay afè yo mete yo sou YouTube. Men a midi, midi edmi la m gon randevou a misye. Pou yon gwo entèvyou Haitian Star Magazine, men m panse anpil pawòl ka pale. Depi w poze m kesyon m ap reponn. Sa e tanperaman m. Ou konprann sa m vle di w lan? Ann pran hit mega hit. Toujou nou ka poze m kesyon, sa n panse de yon mizik hit, poze m kesyon. Deplase la, Fantom, yè se te mega hit. G-Bobby te tou ba l yon repons mega hit tou. Ou konprann? JB Authentique, poukisa w te gentan ap pale de viza? M pa konprann kesyon an non. Ou konprann sa m vle di nou lan? E mwen menm nou konnen m pa nèg ki renmen kondwi al kapital, m pa renmen rayi blokis. E Haitian Star se ou k pou vin pran m. Franco fon mizik ak Pierre Jean. Yè Pierre Jean e talan pa m wi, se frè mwen. Ou konnen. Nan moman la Pierre Jean ap degaje l ase byen. Kite nèg yo frape, mwen m travay deja. Se pa ke m pa gen pou m travay a Pierre Jean non, men nèg yo gen anpil bagay an kou. Nèg la nan moman la karyè nèg la ap pouse. Kite nèg yo frape, kite nèg yo frape. Ou konprann? Livrezon Wendy, Megahit. M ta renmen w fè mizik a Steevy Boy. Wi, men Steevy Boy, m ap mete misye sou pwojè m nan wi. Misye bon tou. Ban m parenn Wanito wi, Megahit. Ah. Franco sa k fè w pa fè mizik a Bob Kayou? Plizyè moun poze m kesyon sa vre. Bob Kayou, men m pa gen pwoblèm non. Depi m jwenn yon moun k ap pwopoze nou yon bagay k ap bon pou nou. Keta, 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 kiyès moun ki DJ Alimix? E, èske yo cancel viza w vre? Non, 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 yo pa cancel viza m. Yo pa cancel viza m, man. Viza m fini, man. Gen cancel viza, se lè w parèt devan blan an. Li di w, ok, mesye, ou te mal itilize viza w la. Mwen, li mete yon so sou li ki ekri cancel.